Pa gen chans. Oh, monchè, mwen pa pase la, monchè. Ou tande kase, majistra, se yo. Kase yo gen 2500, kat nan men yo. 2500 moun nan men yo. E kala. Kazèk, majistra, delege. Byen fò. Yo gen ministè, yo pa konnen nou ankò. Tout moun ap pale pou pèp manti. Manti. Bon, m di laprès, on gwo bonjou, bonswa pou tout moun k ap tande m. E m mande tout fòs, tout òganizasyon fanm, tout pou leve kanpe pou yo wè pwoblèm ki gen la. E m mande fòs entènasyonal la, konbyen milyon k ap depanse pou peyi Dayiti? Mete yon peyi kote n ap viv. Kolera pran moun yo, menm mit. Piten te pran kolera, flite yo flite kay la. Defen ot fèy kay sa, piten pran kolera, flite yo vin flite l. Fatra gen menm plis ke 1 an atè a la m ap rele nan radyo. M ap pale, pa gen okenn otorite ki ede m. M fè 20 vwayaj lameri, kaka nini. Kote TPTC? Y ap pran lajan leta, y ap manje lajan leta. Moun yo inonde nan zòn nan. Men eta moun yo, ni timoun, ni granmoun. Nou gen 3 jou. Se mete y ap mete moun deyò. Kote pwoteksyon sivil? Pa gen sa menm. Nèg yo p ap pale pou nou. Paske yo gen ministè. Peyi Dayiti pa gen chèf, li pa gen lidè, li pa gen moun k ap pale pou pèp. Kounye a tout moun gen manje nan men yo, yo bliye, yo bliye si gen pèp. Men tout moun ap pale nan non pèp, tout moun ap manje nan men pèp, tout moun gen ministè. Kote yo? Yo bliye si nou la. Men n ap pale pou yo la. E se li ki enpeche dlo, ki enpeche dlo a pase kay yo k ap konstwi anba lanmè a la menm menm. Paske sa la pa t ap janm ka pran dlo. Èske otorite yo pa vin nan? Nan ki moman ke moun yo, politisyen yo menm yo konn vini nan zòn nan? Kote lè yo bezwen pran pouvwa ti jèn, ebyen ankò wi. Depi yo fin pran pouvwa nou pa wè yo? Ou pa konn depi reken grangou li met kò li nan lari ke li fin manje li rantre. Men nou menm kòman nou viv la menm? Jan n ap viv la jèn, depi lapli tonbe men li sinistre. Bon ou wè ou oblije mande m kòman m viv ankò? Ou pa wè, mo kanpe la de. Èske w santi fè byen byen? Si ta gen yon mesaj, sa l t ap ye? Yon mesaj pou otorite yo. Mesaj pou otorite yo? Monchè, yo tout konnen deja. A di pleonasm, pa mwen fè Men yon lekòl bloke, kominotè. Lekòl la pa ka fonksyone. Ake fatra, ake dlo, nou rele sekou. Nou mande tout vwa a FASDA, òganizasyon fanm, paske pa gen minis, pa gen minis fanm, pa gen ministè fanm, m pa ka pale de minis. Se mete, minis lan mete yo pou yo manje, men yo pa konnen dwa fanm, yo pa konnen anyen. Nou mande fòs a tout òganizasyon fanm pou nou pa bèbè, pou nou pale. Pou lòt fanm yo, pou lòt moun, gade eta moun PPLS, gade eta moun nan bannann, gade eta moun Site di Pèp. Pou nou chita nan labou, konsa, yo di nou gen majistra, nou gen delege, men delege a bliye si charite la, men eta li ta pa, li ta di charite, m vin wè w. Pa gen delege, pa gen chèf, pa gen otorite ki parèt la. On sèl bagay, y ap tann nou inonde, pou yo fè kapital politik a yo. Pou lajan yo tonbe, pou yo viv. Men jodi a, m sipoze, si yon moun ta inonde, fò m ta wè otorite parèt la. Men tout moun ap fè lis, y ap ekri, y ap voye di men moun ki inonde. Pou kòb a yo vini. Pa m bay kòb, pa m bay mwen kat pou bay manje. Chak kazèk gen 2500 kat. Ti malere pa jwenn yon kat. Yo chache ti boubout a yo. Yo chache timoun a yo. Pòv vye ti granmoun 90 an, 30 an, 70 an, moun ki nan nesesite yo, se pa yo k ap jwenn manje a vre. Kote kat yo pa m bay la? Kote chak kazèk ki gen 2500 moun nan men yo a? Sa di n ap soufri la anpil. Moun yo ap soufri, tout bagay, tout kote. Pa gon kazèk ki parèt. Pou ta di m on moun, kounye a pwogram pa m, se nan men kazèk otorite ye. Chak otorite kazèk yo gen 2500 kat nan men yo. Èske yo vin touche moun sa yo ki inonde a? Anyen. Mwen jounalis, toutan yo pa about, m ap toujou mete m sou lazòn pou m pale pou pèp PPLS la. Pou m pale pou m site ti pèp. Moun yo inonde, yo pa jwenn yon chèf. Nou pa bezwen mache lakay moun yo kay an kay, pòt pa pòt, pou nou vin mande yo kisa yo gen. Pòt an pòt ba yo ti kat pou yo twouve asistans Leta voye, asistans pa m voye. Voye chache tout zanman nou, tout sosyete nou. Epi n ap mete yo nan yon ti kwen, malere ap soufri. Chak jou y ap pale pou pèp. Y ap plen pòch a yo, y ap okipe kòz a yo, nan pwen pèp ankò. Pa gen moun k ap pale pou pèp. Yon sèl bagay, nou kite peyi a nan men Bondye. Jounalis yo, mèsi. Mèsi. Tout lannwit m ap jete dlo, yè tout jounen, sware pi rèd la, la m ap leve maten la, la li rèd, a di li di li souke li trepa dlo a. Èske pa gen otorite ki vin wè nou nan zòn nan? Ki otorite? Tout otorite pa chawe ap plen sou si. Èske se premye fwa la inonde oubyen la abite inonde? La pa inonde premye fwa monchè, se yon zòn dlo li ye menm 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 menm. E tout nèg yo pa fè djòl santi nan koze bagay politik, tout konn la toujou inonde. Ate yon dal malpwòpte kanpe anba a la, y ap konstwi kay, majistra konnen, tout konnen. E se li ki enpeche dlo, ki enpeche dlo a pase kay yo k ap konstwi anba lanmè a la menm menm menm. Ase sa la pa t ap janm ka pran dlo. Èske otorite yo pa vin nan? Nan ki moman ke moun yo, politisyen yo menm yo konn vini nan zòn? Kote lè yo bezwen pran pouvwa ti jèn, ebyen ankò wi. Depi yo fin pran pouvwa nou pa wè yo? Ou pa konn depi reken grangou li met kò li nan lari, ke li fin manje li rantre. Men nou menm kòman nou viv la menm? Jan na viv la jèn, depi lapli tonbe meli sinistre. Bon ou wè oblije mande m kòman m viv ankò? Ou pa wè, mo kanpe la de. Èske w santi l fè byen byen? Si ta gen yon mesaj, sa l t ap ye? Yon mesaj pou otorite yo. Mesaj pou otorite yo? Monchè yo tout konnen deja. A di pleonasm, pa mwen fè bon mesaj pou yo tout konnen deja menm. Sa m ap di a yo gentan konnen. Kisa yo dwe fè menm menm? Paske se pòch yo y ap fè. Moute nan pouvwa, fè lajan ak pouvwa, wè sa w ap gade la? Lè w pa kwè gen ki vin pran videyo san moun pa konnen, voye moun pran videyo ak telefòn epi aprè pou yo fè kòb, pou yo mande leta, pwòp leta pa yo èd pou yo fè lajan sou la. Pandansetan yo poko janm bat la depi 2 jou. Men nou menm kisa nou poze kòm aksyon pou leta vin ban nou sèvis yo dwe nou la? Nenpòt sa w fè a kòve wi. Ou pa wè sou Jovenel Moïse gen konbyen jou e peyi lòk pa janm gen regle pi mal pi mal. Pa gen anyen wap wè fè lagè apre vin la non. Son sousi e pou yo, yap bezwen pou yo ka fè kòb toutan wi. Bon inondasyon bon pou yo. Bon èske si te pi mal moun te mouri yo ta pi alèz, yo ta fè plis kòb. Ou konprann? A di la, ou la jiska, ou la pou konbyen tan la? Bon depi se fin mete l deyò. Si remonte ankò bra kale pi rèd nan mete dlo deyò m pa ka kite m mouri la deyò. Men lè, men mentnan ak dlo sa kòman nou fè dòmi? Mwen? Kòman nou fè dòmi? M dòmi an endyen, m dòmi sou chèz. M ap veye, bon m di w tout lannwit m ap jete dlo, detanzantan m leve dlo pi rèd. An endyen m dòmi. Konbyen tan dlo sa konn fè la konsa? Monchè, m pa ka di w men konbyen tan li konn fè, men mwen la m gentan viv li pandan 2 jou la. E m ap mete l deyò. E si lapli tonbe pandan rès jou la, nou. Premye jou a lapli t ap fè ti farinen, sa pa gen tonbe. Lapli konn ap tonbe anpil, nou pa inonde. Bon, byen antandi m konnen, genlè dlo Okap la, Leta fè yo debare. Yo inonde, bon, yo bezwen kòb, yo lage kèk tan yo pa fè kòb, yo bezwen kòb. Paske sa k pral fèt la, se kòb yo pral fè avèk nou. Bon, dèyè m retou sou ankò, depi w ap fè sa k bon nan Leta, y ap ba ou.